Ok. Nou pral travay sou advèb epi prepozisyon. Advérbios e preposições. Donk, prete anpil atansyon. Donk, advèb yo avan. E nou nan paj 37, moun ki gen liv la. Ok, paj 37. Nou di, os advérbios são palavras que indicam as circunstâncias de uma ação. Advèb yo se de mo ki endike sikonstans, donk yon aksyon. De um adjetivo, de um adjetivo ou de outro advérbio, oubyen de yon lòt advèb. Eles mostram como, yo montre kijan, onde, e ki kote, quando, ki lè, com que frequência, avèk ki frekans, ou com que intensidade algo acontece, oubyen avèk ki entansite, donk yon bagay li menm li arive. Pa egzanp, si se yè, si se maten an, si se pita, blablabla. Nou la? Yo di, por exemplo, ela fala bem. Donk, ela fala bem, sa vle di li pale byen. O advérbio aqui é a palavra bem. Advèb lan nan fraz sa, se mo bem nan, byen. Mostra o modo como ela fala. Donk, li montre kijan moun sa li menm li pale. Èske nou la? Pa egzanp, eu cheguei ontem. Donk, mwen te rive yè. O advérbio aqui é a palavra ontem. Advèb lan nan fraz sa, se mo sa ki se ontem. Mostra o tempo da ação, ki montre ki lè bagay lan li menm li te arive. Nou wè l? Ontem, yè. O livro está aqui. O advérbio aqui é a palavra aqui, que mostra o lugar. Donk, aqui li montre ki bò yon bagay li menm li ye. Èske nou la? Donk, os principais tipos de advérbios são advérbios de lugar. Donk, gen diferan tip d'advèb. Se poutèt sa, nou mete plizyè kategori la pou nou kapab aprann ansanm. Advérbios de lugar indicam onde algo acontece. Sa yo menm yo montre ki kote yon bagay li menm li fèt. Exemplos, aqui. Donk se ti mo sa yo pou nou ekri, moun ki gen liv lan, ekri tradiksyon an. Aqui ki vle di isi an. Ok, sa vle di kote ou ye an menm. Ali ki vle di lòt bò a. Lá ki vle di laba a osi. Perto ki vle di tou prè. Longe ki vle di lwen. Donk, si toutfwa gen youn nan nou ki pa kapte tradiksyon yo, ann di sa kounye a pou n kapab avanse. Lè pou nou mèt la, tradiksyon an, Ali a. Ali a e lòt bò a? Wi. Ok. Aqui, se isi an. Lá, donk se laba. Perto, se tou prè. Longe, se lwen. Mèt la, m konn tande y ap di do lado. Sa l vle di? Ao lado se prepozisyon ki vle di, bon, e se tankou bò kote, pa egzanp, akote. Dakò. Pa egzanp, eu moro ao lado da farmácia. Mwen rete akote famasi an. Dakò, mèsi. Ok. Belinda gen mikwo l ouvè, fèmen l. Donk, fèmen, kenbe mikwo yo fèmen. Donk, se sa, nou pran sa yo. Pa egzanp, eu moro aqui. Eu moro aqui, mwen abite isi an. M kapab di tou, eu moro longe, mwen abite lwen. Èske nou la? Donk, se ti mo sa yo ke nou mete nan jan de fraz sa yo. Apre sa, nou genyen, guys, advérbios de tempo. Advérbios de tempo indicam quando algo acontece. Donk, advèb de tan yo, yo endike ki lè yon bagay li menm li fèt. Exemplos. Hoje, ki vle di aujourd'hui. Ontem, ki vle di hier. Amanhã, ki vle di demain. Agora, ki vle di kounya. Sempre, ki vle di toujou. Nunca, ki vle di jamè. Èske nou la? Èske gen yon mo ke nou pa tande byen la? Oubyen nou bliye tradiksyon? Pa bliye mwen di ekri tradiksyon yo nan liv lan e nan espas nwè ki blanch yo la. Tou ekri yo pou n kapab sonje. Pwofesè, silvouplè. Kisa li ye? Kisa? Sempre. Sempre ki vle di toujou. Pa egzanp, kisa n te ka di la? M toujou. Eu sempre assisto séries. Mwen toujou gade seri. Ok? Eu sempre assisto séries. Mwen toujou gade seri. Pa egzanp, eu cheguei ontem. Mwen te rive yè. Yon lòt fraz avèk hoje. Eu tenho aula hoje. Mwen genyen klas jodi a. Eu vou trabalhar amanhã. Mwen pral travay demen. Eu preciso de você agora. Mwen bezwen w kounya. Eu nunca como batata. M pa janm manje pòmdetè. Tudo bem? N ap vanse? Ok. Epi nou gen advérbios de modo, mostram como algo é feito. Donk, advèb de mòd yo, yo montre kijan bagay lan li menm li fèt. Èske nou la? Exemplos, bem, si bagay lan te fèt byen, ok, bem se byen, mal ki se mal, move, devagar ki se lan, ok, lan, rápido, nou tande m di rápido, rápido, ki se rapid, assim ki se kòmsa, konsa. Nou la? N ap repran ankò, mwen di bem ki se byen, mal ki se mal, devagar ki se lan, rápido ki se rapid, assim ki se konsa, kòmsa. Beleza? Pa egzanp, ela fala devagar. Li pale lan. Elle parle lent. Èske nou la? Donk, ela fala devagar. Oh, Josephine fala português bem. Josephine pale pòtigè byen. Daniela fala português mal. Daniela pale pòtigè mal. Oh, vamos fazer isso rápido. An nou al fè sa rapid. Oh, é assim que você tem que fazer. Se konsa pou fè l. Èske nou la? Nou konprann? Èske gen nan nou ki pa kapte tradiksyon yo pou n kapab reprann? Reprann pou mwen, silvouplè. M pa byen kapte l. Nou nan, e pa kapte nou pou kapte l, se ekri pou ekri l wi, Kelida. Ok? Ekri m ap ekri l, wi. Ah, ok. Si w gen liv lan, jis pran, men kòman pou fè. Kote, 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 kote m ye la? Ok, w ap sèlman fè yon flèch nan bem nan, epi w ekri bem, e byen, anba l. Ou fè yon flèch nan mal la, epi w ekri mal. Ou fè yon flèch nan devagar la, ou ekri devagar. Ekri nan tout kò liv lan, kòmsi fè liv lan vin pou ou, pou w abitye avè l. Ok, bem, sa vle di byen. Mal, e pa mal non m di, mwen di mal, paske L lan pwononse kòm W. Donk, mal vle di mal, devagar vle di lan, rápido vle di rapid, assim vle di konsa. Professor. Fala. Èske m ka di ela caminha devagar? Alèz. Kapab, ou kapab, ou kapab. Tá. Nou la, n ap vanse. Kesyon? Professor. Fala. Èske m ka di ele come devagar também? Ah, wi. Men, ah, men sa l vle di, devagar vle di lan. Ah, mèsi. Devagar vle di lan, depi w ap tradui lan, se devagar. De mo la tou. M pa konn byen, wi. Ah, de mo la e pa menm bagay. De mo la, donk se lè w ap pale konbyen tan yon bagay ka leve. Pa egzanp, èske l ap pran anpil tan, pa egzanp. Oh, você vai demorar? W ap pran anpil tan? E pa menm bagay. Mèsi, mèsi. Ok. Epi nou gen, kòman? Assim. Assim vle di konsa. Kòmsa. Assim que se faz. Se konsa pou fè l. Assim que se faz. Deixa assim. Kite l konsa. Ok? Muito bem. Epi nou genyen, guys, advérbios de intensidade. Donk, advèb dentansite. Mostram o grau ou a força de algo. Donk, ki montre entansite yon bagay. Degre, grau vle di degre, a força de algo, fòs bagay la. Ok? Exemplos, muito, anpil, pouco, peu, yon ti kras. Demais, ki vle di anpil osi, ki vle di anpil. Bastante, ki vle di anpil osi. Tão, ki vle di, oh, osi. Osi. Ok? Muito, ki vle di anpil. Pouco, ki vle di yon ti kras, peu. Demais, ki vle di bokou, oubyen anpil toujou. Bastante, ki vle di menm bagay lan, bokou oubyen anpil. Tão, li menm ki vle di osi. Ok? Oh, exemplo, está muito quente hoje. Está muito quente hoje, donk, li fè cho jodi a. Li fè cho anpil jodi a. Nou la? Donk, tão nan, guys, ann eseye chache yon fraz ansanm avèk li pou w te ka plis konprann. Você mora tão longe. Ou tèlman, ok, li plis nan sans sa, tèlman, ou tèlman rete lwen. Você mora tão longe, é por isso que eu não vou na sua casa. Ou tèlman ret lwen, e poutèt sa m pa pral lakay ou. O trabalho é tão difícil, por isso que eu não fiz. Travay lan tèlman difisil, se poutèt sa m pa t fè l. Èske nou konprann? Donk, pito, olye de osi, pito nou ta mete tèlman, tèlman pou li an kreyòl. Èske nou konprann? Ok. Tão, tão vle di tèlman. Yeah, an bon kreyòl. Li pa vle di bokou tou? Non. Kòmsi Non. Pa egzanp, m te ka di, você é tão non, non, non. Você é tão linda, ou tèlman bèl. Você é tão feia, ou tèlman lèd. Ok? Tout bagay ok? Wi, wi, wi. Guys, nou tout pran tradiksyon yo, m konnen semèn k ap vini. Pwofesè, kijan yo di anpil an pòtigè? Pwofesè, kijan yo di, hein, èske nou la? Kòman feia ap ekri? Feia ekri F E I A. F E I A? Wi, F E I A. M pa t gentan tande sa feia sa vle di non, silvouplè ou ka. Feia vle di ou lèd. Você é tão feia. Ou tèlman lèd. An, feia? Feia. Feia? Isso. Feia, F E I A. Si se yon gason, se feio. Pa egzanp, Big Vava, Big Vava, você é tão feio. Big Vava, ou tèlman lèd, man. Ok? Big Vava e patnè m li ye. E jwèt m ap fè Big Vava, ou pa lèd vre. M pa gen foto moun. Kòman? Demais la. Demais vle di bokou. Ok. Bokou. Li vle di anpil. Pa egzanp, pa egzanp. Avèk muito a, li vin gen de sans diferan. Bon, yo sanse vle di menm bagay. Pa egzanp, Big Vava come demais. Sa, Big Vava manje anpil. Big Vava come muito. Big Vava manje anpil. Menm bagay. Ok. Sof ke, tankou muito an li plis yon bagay ki fenk fèt, yon bagay ki imedya. Men demais lan avèk bastante se tankou yon bagay ki fèt anpil, men ki souvan fèt. Èske w la? Men si w itilize youn nan plas lòt, ki pa pwoblèm. Se sa k fè m vle di, se sa k fè m di yo vle di menm bagay. Nou mèt tèt frèt. Pwofesè. Pala. E si mwen t ap mete kòmsi bagay moun nan ap manje a? Pa egzanp, si m ta di moun nan ap manje diri, èske m kapab di você come demais? Demais? Kisa w vle di an kreyòl, pa egzanp? Kòmsi si m ap di moun nan manje anpil diri, m pa vle itilize muito an pou m di moun nan manje anpil arroz, kòmsi ki, bon, ou kapab di, você come arroz demais. Ah, dakò. Kòmsi manje a pa gran. Isso. Dakò. Mèsi. Você come arroz demais. Pwofesè, tankou la, e si, tankou yè mwen t al lopital avèk bebe, men m t ale avèk li avan yè, yo te ban mwen medikaman, yo te di m aprè, si l pi mal pou m tounen avè l. Donk m tounen ansanm avèk li yè, li te pi mal. Kounye a la, m bezwen di l touse plis. E demais la pou m te itilize? Ou kapab di demais, ou kapab di muito, ou kapab di bastante. Di sa w vle. Dakò. Ok. Kòman m t ap di sa nèt? Paske m Ele tosse, ele tosse muito. Mèsi, pwofesè. Vèb touse, se vèb tossir. T O S S I R. Avèk teknik sa m sot ba nou talè a, nou jis konjige l. Donk, se ele tosse muito. Pwofesè, Fala. E si li pa t ap di kòmsi li touse anpil, li te sèlman vle di li touse plis? Bon, plis, plis se mais. Mais. Isso, mais. Ele tosse mais. Isso. Alèz. Mas ele tosse mais. Ok, ann ale. Nou mèt tèt frèt. N ap aprann tout sa yo aswè a la. Ann ale. E, advérbios de negação. Donk, advérbios de negação, se advèb, lè w ap fè fraz negativ. Indicam uma negativa, yo endike yon negasyon. Bon, li tou ladan l, negasyon, lè w ap di non. Exemplos, não, non, nunca, se jamè, jamais, se jamè osi. Pa egzanp, eu jamais comi pizza. M pa janm manje pizza. Ok, não. Sofoni não quer trabalhar. Sofoni pa vle travay. Ok? Josephine nunca trabalhou na sua vida. Josephine pa janm travay nan lavi l. Oubyen poko janm travay nan vi l. Nou la? Exemplo, eu não entendi. Donk, mwen pa konprann. Sa fasil, pa vre? Não, ki vle di non. Nunca, ki vle di jamè. Jamais, ki vle di jamè osi. M pa janm achte figi moun. Eu nunca babo ovo de ninguém. Wi, lè konsa, sòlda mwen pwofesè, li bèl, wi. Oh, kòman sa? M pa pral reprann paske ou pral di l. Non. Li bèl. M konnen deja. Te kwè m fè yon videyo sou bagay sa, guys. Mwen genlè pa gade. Ta sanble n pa janm gade okenn videyo sou chanèl mwen an. N ap bòykote mwen. Sofoni, w ap bòykote m? Wi, mwen la, wi. Ah, w ap bòykote m poukisa? M panse se m avèk. Ah, eu nunca. Fèmen mikwo a. Bebo ovo de ninguém. Eu nunca bebo ovo. Ah, e pa bebo non, babo. Ba. Eu nunca babo ovo de ninguém. Nou la? M pa janm achte figi moun. Nou konprann? Mèt vanse le pèp. Nou gentan pran? Pwononse dènye mo a pou mwen, silvouplè. Eu nunca babo ovo de ninguém, gen, gen. Ah, tá. Gen, gangster. Chama. Ninguém. Fala. Chama, silvouplè, èske se yon ekspresyon? An, m ta di sa, wi. Se yon ekspresyon ke l ye. M t ap mande w kot sa ki ranplase figi a. Paske mwen, ovo vle di ze, je crois. Wi, se yon ekspresyon ke l ye. Se nunca m te vle mete l nan fraz, tande? Se yon ekspresyon. Dakò. Daniela premye fwa l pale jodi a, sa k pase ou pa kontan? Non, non. W ap pran bal ofon. Ok. Ann vanse, guys. E advérbios de afirmação, donk advèb afimasyon. Indicam certeza, donk advèb, bon, se kontrè de negasyon, guys. Donk pou afime. Exemplo, sim, wi, certamente, sètènman, realmente, reyèlman. Certamente, wi. E èske nou pa nan advèb de negação nan? Èske nem pa ka ladann tou? Nem? Nem, nem. Nem eu, moi non plus. Bon, wi, li ka ladann. Ok. Premyè kesyon. E la nou jis ap bay sa ki pi enpòtan yo. Donk, se gen plis. Fèmen mikwo a, fèmen. Gen moun k ap ban m yon feedback lè yo ouvè mikwo yo, m pa konn sa k pase non. Nou genlè gen aparèy ki konekte bò kote nou. E, ok, n ap vanse. Sim, donk se wi. Certamente, se sètènman. Pa egzanp, certamente Belinda é uma haitiana. Sètènman, Belinda se yon ayisyèn. Ok? Ou, realmente precisamos trocar de roupa. Reyèlman, nou dwe chanje rad. Beleza? Sim, eu quero, por exemplo. Wi, mwen vle. Donk, sa yo fasil. E temos aí advérbios de dúvida. Advérbios de dúvida. Donk, advèb de dout. Advèb de dout lan, donk, se lè ke ou gen dout sou yon bagay. Indicam incerteza. Donk, sa, li endike ensètitid. Exemplos, talvez, ki vle di petèt, possivelmente, posibleman, provavelmente, pwobableman. Donk, pa egzanp, ô Woodlina, você vai trabalhar amanhã? Ah, não sei ainda. Talvez. Woodlina, ou pral travay demen? Ah, m poko konnen. Petèt. Nou konprann? Nou konprann le pèp? Wi. Wi. Ok, donk se sa. E n ap vanse. Exemplo, talvez Repete pou mwen, silvouplè. Nou di talvez, ki vle di petèt, petèt, possivelmente, vle di posibleman, provavelmente, vle di pwobableman. Pwobableman, posibleman, pwobableman. Talvez ki vle di petèt. Pa egzanp, talvez eu vou à igreja hoje. Petèt ke m pral legliz jodi a. Talvez sim, talvez não. Petèt wi, petèt non. Ok? N ap vanse. Uma característica importante é que os advérbios não mudam de gênero nem de número. Youn nan karakteristik ki enpòtan yo, se ke advèb yo, guys, yo pa chanje ni jan, ni nonb. Donk, yo toujou ekri jan w wè yo a. Talvez, ou pa dwe met S, ni mete A, ni sesi, ni sela. Donk, jan w wè yo a, se konsa y ap rete. Beleza? Ok? Nou la? Ok. Muito bem. Exercício 1. Paj 38. Donk, guys, moun ki gen liv yo, pa bliye pou nou fè egzèsis sa ban mwen epi voye foto an sou gwoup la. Ok, nan paj 38. Beleza? Ann ale la. Ann ale la. Yo di complete, complete as frases com o advérbio adequado. Complete as frases com o advérbio adequado. Yo di pou konplete fraz yo avèk advèb ki kòrèk la. Donk, ke ou ta dwe mete a. Si m ta di pou Ederlencia. Ederlencia konplete nimewo 1 an. Ederlencia. Eu cheguei hoje. Eu cheguei se pase, vèb la o pase. Eu cheguei ontem. Eu cheguei ontem. Ederlencia, ou nan ekip bwi, kòman w fè aprann nan bwi sa yo? Ok. Milouri, ann ale. Milouri, nimewo 2. Ela fala português rápido. Ela fala português. Rápido. E pa sa w te vle di. M ap tann ou di sa w vle di an kòrèkteman. Ela fala português rápido. E pa vre. Sa vle di nan twa bagay, twa mo sa yo, bem, rápido, mal. Donk se rápido a w t ap pran? Talè, talè, talè. Ela fala português bem. Tradui sa w di an. Li pale pòtigè byen. Ok. Guys, leve men nou, moun dimanch yo, moun ki vle fè egzèsis, leve men nou. Kelis, ann ale Kelis, nimewo 3. Kelis, nimewo 3. Bon, li pa la. Daniela, nimewo 3. Oi, ou tande m kounye a? Daniela, ann ale. Eu nunca estou à noite. Eu nunca. Ou tande m kounye a, pwòf? À noite. Oh, ok. Eu nunca estudo. À noite. Muito bem. Muito bem. Nimewo 4, n ap prale ansanm avèk Leo Roberto. Eles moram aqui. Eles moram aqui. Muito bem, eles moram aqui. Nimewo 5, nou prale ansanm avèk, deixa eu ver aqui, Sheilandi. Sheilandi, ann ale. O aluno respondeu bem. Muito bem. Vle di kisa? Kisa aluno a vle di? Elèv. Elèv. Elèv yo reponn byen. Oh. O aluno, wi. O aluno. Kisa o vle di? Sheilandi, kisa o vle di? O vle di le. Poukisa w di elèv yo? Elèv la reponn byen. Ok. Kounye a, guys, m ap ba nou 2 minit pou nou chak ekri de fraz. Bon, yon fraz ansanm avèk youn nan advèb yo. M ap tann nou 1 minit pou chak moun ekri yon fraz. Èske, pwofesè? Wi. Èske nan twa m pa ka di sempre? Wi, ou kapab. Ann ale, guys. Moun ki prè yo, jis leve men nou. K ap ouvè mikwo. Nou prale nan prepozisyon. Èske nou te konnen, guys, yon grenn ti lèt oubyen yon grenn mo kapab baskile tout yon fraz? Se pou rezon sa, nou dwe byen metrize sa nou rele prepozisyon yo an pòtigè. Ann nou ale la. La nou nan paj 39, moun ki gen liv yo. Epi moun ki poko genyen yo, achte liv la. M prèske san pasyans. As preposições são palavras que ligam dois termos de uma frase. Yo di prepozisyon yo, se de mo ki lye de tèm nan yon fraz. Gen lè moun yo ap chat nan kou an, yo p ap swiv non, y ap chat, y ap ekri, Sofoni. Mèt dezòd la. estabelecendo uma relação entre eles. Donk, yo etabli, nou vle pale de prepozisyon yo, ti mo sa yo, yo etabli yon relasyon, donk, antre de tèm nan yon fraz. Nou mèt tèt frèt, nan pratik la, n ap plis konprann. Elas indicam origem, yo endike orijin, destino, desten, causa, koz, posse, possession, finalidade, finalite, tempo e outras relações importantes. E, tan, epi kèk lòt relasyon enpòtan. Exemplos de preposições simples. Donk, egzanp de prepozisyon senp. A, pa egzanp, nou konn wè lè nou pral di, eu vou à igreja, eu vou à escola. Donk, èske w te konnen san ti mo a sa, fraz ou an p ap gen sans? Pa egzanp, si w di, eu vou escola, eu vou igreja. Donk, fraz ou an li san sans, li manke magi, li manke epis. Donk, rezon sa li trè senp, ou toujou dwe mete prepozisyon yo. Pa egzanp, de, prepozisyon de. Ann ta di ke ou bliye mete prepozisyon de devan gostar. Donk, fraz ou an li san sans. Fòk ou toujou mete l. Em, ki vle di an. Donk, imajine w ap di vil kote ou rete an, epi ou pa mete em devan vil lan. E pa bliye depi w ap di vil kote ou abite, fòk ou mete prepozisyon em. Donk, pa egzanp, eu moro em Porto Alegre. Olye ou ta di sa, ou di eu moro Porto Alegre. Donk, fraz ou an, li manke sans. Donk, ou dwe mete prepozisyon. Com, com vle di avèk. Ann ta di ke w ap di, eu quero ir com você. Eu quero ir com você, sa vle di mwen vle ale ak ou. Epi, imajine ou ta di, eu quero ir você. Eu quero ir você. Donk, fraz lan, li san sans. Donk, sa tèt anba nèt. E, pa egzanp, nou gen para. Para vle di, para vle di pou, pou. Imajine ou ta di, eu vou fazer isso pra você. M ap fè sa, m pral fè sa pou ou. E jis imajine ou leve oubyen ou retire prepozisyon an. Donk, li san sans. Por vle di par. Imajine yon doktè ta di ou, toma esse remédio duas vezes por dia. Èske nou la? Donk, bwè remèd sa oubyen pran remèd sa de fwa pa jou. Pa jou. Nou konprann? Donk, imajine ou ta retire por lan. Li vin san sans. Sem vle di san. Sob vle di sur oubyen anlè, sou, an kreyòl. Epi, sobre vle di sur. Menm bagay avèk sob. Pwofesè, reprann depi nan sem nan mwen, silvouplè. Sem vle di san. Pa egzanp, eu não posso viver sem você. Mwen pa ka viv san ou. Eu não posso viver sem você. Sob, se sur. Sobre, sur osi. Pa egzanp, pa egzanp. M panse youn t ap sou, youn t ap sur. Bon, se paske, men sa k pase. Sob, jeneralman, li te ka anplwaye konsa. Sof ke lè Brezilyen yo ap itilize yo, yo prèske itilize sob lan pou menm bagay la, epi lè y ap di anba, yo di embaixo. Ok, pa egzanp, embaixo da cama, anba kabann nan. O sapato está embaixo da cama. Nou konprann? Ok. Sa vle di sob la se menm bagay avèk sobre a. Bon, gramatikalman palan, se pa sa l ta dwe ye. Men Brezilyen yo, se konsa yo itilize l. Ok? Se poutèt sa m ap preskri nou pou nou itilize mo sa a pito, ki se embaixo lè n ap di anba. Nou ka itilize embaixo a pou tout anba? Ya. Ok. E, bay. Embaixo, embaixo da cama, embaixo da mesa, blá, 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 blá. Tudo bem, pessoal? Ok, n ap vanse? Ok. Este presente é pra você. Kado sa se pou ou. Guys, kijan yo di kado an pòtigè? Se presente, ok? Kado. Este presente é pra você. Kado sa se pou ou. Fiz isso por amor. M te fè sa par amor. Eu tô apaixonado por você. Mwen damou. M damou. Não, eu tô apaixonado por você. Mwen damou. Ok? Wi. Apaixonado e pa apaixoné? Apaixonar. Donk, guys, youn nan bagay pou nou mete nan tèt nou, se ke mo yo pa tradui mo pa mo. Donk, kreyòl, pòtigè, se de lang diferan. Apaixonar, donk se tonbe amoure. Ah, ok. Mèsi. Se tonbe amoure. Donk, eu tô apaixonado por. Ah, ou mèt fèmen mikwo an, Sofoni. Wi. Silvouplè, èske lè w ap di, kòmsi èske se rapid ou di sa, oubyen si se mo, bon, tout mo w pa di. Tankou lè w ap di, m panse w ap di para ou di pla. Daniela tounen bay sa ankò. Ebyen, Daniela, e lè ou menm w ap pale kreyòl, olye pou di mwen ou di m. Kisa w fè menm? Kòman sa rele? Écoute, écoute, Germain. M panse pla, se te yon mo pou kont li, pala, se te yon lòt mo pou kont li, menm jan avèk Paul. Non, m te eksplike w sa deja. M te eksplike w, m di w ke sa yo rele fòm kontrakte nan lang yo. E menm jan tou, olye m di estou, mwen di tô. Eu tô apaixonado por você. E menm jan m te ka di eu estou apaixonado por você. Nan anglè, yo di I am. Pa egzanp, I am fine. Mwen byen. Menm jan tou, ou kapab di I'm fine. An kreyòl, ou kapab di mwen rele. Menm jan tou, ou kapab di m rele, m rele. Èske w la? Donk, se menm bagay. Yo rele. Non, fòm kontrakte. Eu tô apaixonado por você. Eu tô apaixonado por você. Si se yon gason, si se yon fi, l ap di, eu tô apaixonada por você. Ok? Mwen damou. Bettina, ou leve men, ou damou tou? Non, pwofesè, e pa damou m damou. Wi, m ka damou, wi, tankou ou ta, wi. M konnen w ka damou. E si m ap di, pwofesè, e si m ap di konsa, e tankou moun nan pasyone de yon bagay, kòman, e menm mo sa m ap itilize tou, apaixonada. Isso. E li ap, e si m di moun nan tèlman renmen travay sa, l bay travay sa premye plas, li pasyone de travay la, m ap toujou itilize mo apaixonada la. E pa apaixonada. Apaixonado, apaixonado. Ah, ele é apaixonado. E pa sa m di, ele está apaixonado. Está apaixonado. Isso. Trabalho. Bon. M konprann ou, m konprann ou. Mesye a yon ti jan damou travay lan, querida. M konprann. Men travay, wi. Konsa m ap di. M konprann. Al met nan bòl li, an pòtigè. Men, tonton, tonton, non. Fala. Li pa di m pa pale, non, ban m di w. Apaixonado a, sa vle di dirèkteman pou kont li. Apaixonado soti nan vèb apaixonar. Apaixonado kounya se participe passé du verbe apaixonar. Apaixonar, m sot di talè a, se tonbe damou. E pa li ki kòm jirondif la. Ok, E pa li jirondif la. Kisa l vle di la an kreyòl? M vle konnen. Tonbe damou, Kelida, tonbe damou. Kòmsi li vle di tonbe damou oubyen damou? Tonbe damou konsa? Anben, anben. O livro. Não, eu já falei isso, né? Este presente é pra você. Kado sa se pou ou. Fiz isso por amor, m te fè sa pa amou. Saí sem dinheiro, m te sòti san lajan. O gato está sob a mesa. Men sa m t ap di an, guys. Donk, sobre sa la, sob sa la, se tankou li ta vle di anba. Sof ke brezilyen yo, yo pa vrèman itilize l nan sans sa. E, donk, sa se yon koreksyon pou yo pote nan gramè pòtigè a, malerezman. Hein? Men pito, m konseye nou di, o gato está debaixo da mesa. Oubyen embaixo da mesa, da mesa san pwoblèm. O livro está sobre a mesa. Donk, o livro está sobre a mesa, sa vle di liv lan li sou tab la. Nou la? Nou konprann? Ok. Muitas vezes, as preposições se unem a outras palavras e formam contrações como. Donk, yo di anpil fwa, prepozisyon yo konn ini antre yo epi yo fòme de mo sou fòm kontrakte, jan nou toujou ap di l. Pa egzanp, a plis o, e sa nou konn di au an franse a, donk, li vin ba ou ao an pòtigè. Pa egzanp, vou ao mercado. Donk, je vais au supermarché. Ou wè l? Je vais au supermarché. Donk, kounye a, e si m ap di, je vais au travail, kijan m ap di l an pòtigè? Apa yo pa reponn? Eu vou ao trabalho. Vwala. Donk, eu vou ao trabalho. Donk, depi m ap di o, A U, se A U, donk se ao an pòtigè. Beleza? Kounye a, A plis A, li bay a. Pa egzanp, fui à escola, mwen te ale lekòl. D mais O, li bay do. O livro do aluno. Donk, lè w wè do, ou gentan konnen ki sa l vle di. D plis A, li bay da. Donk, a casa da professora. Si, pa egzanp, se te yon pwofesè, professor, ki sa m t ap di la? Do oubyen da? Da. Non, non, non. Do. Do. Ou t ap di do. Donk, ou t ap di do paske, wi, se professor, donk se maskilen. Nou la? Em plis o, li bay no. Pa egzanp, o lápis está no estojo. O lápis está no estojo. Wi. Poukisa ou adisyone sa yo? M pa fin konprann non. E nou di ke sa yo se fòm kontrakte. Nou konn tande pale an franse de, de L apostwòf bay du, e de la bay du, nou konn tande bagay sa yo? Apa yo pa dan anyen. Donk, si nou konn tande yo, ebyen se sa yo. Ebyen se sa yo, ok? Pa egzanp, A plis O, li bay AO. E donk, se menm jan lè w ap di, je vais au supermarché. Donk, eu vou ao mercado. Oubyen eu vou ao supermercado. Je vais au travail. Eu vou ao trabalho. A plis A bay A, fui à escola. Donk, mwen te al lekòl lan. D O, donk se do, o livro do aluno, liv elèv lan. D plis A bay da, a casa da professora, a casa, o carro da Daniela, machin Daniela, a cama, a cama da Flor, kabann Flor an. Èske nou la? Em plis O, donk se no, o lápis está no estojo. Donk, estojo a se yon ti valiz kote yo met kreyon desen, blablabla, plim, eksetera. Tout elèv isit yo gen ti bagay sa yo nan valiz yo. An efè, kreyon an nan ti valiz lan. Donk, lè n ap di nan, an pòtigè, donk se mo sa a, no. Si mo k ap vin apre a se maskilen, epi na, si mo k ap vin apre a se feminen. Pa egzanp, kijan m t ap di an pòtigè? Kijan m te ka di sa? Daniela nan machin lan. Daniela nan machin nan. Kijan m t ap di sa? A Daniela está na. Daniela está na. A Daniela está no carro. No carro. Guys, pa bliye mwen di sèlman moun samdi e dimanch ki gen dwa pale la. Donk, si ou se moun samdi, fèmen mikwo a, ok? Ou pa pale, jis swiv. Daniela está no carro. Rezon an poukisa w di no, se paske machin, donk se maskilen. Èske nou la? Nou konprann? Kounye a, e si m ap di, m ap tande w. Ou di m, voiture du genre masculin. Jan w tande. Se pa feminen? An pòtigè, madam. Oh, ok. E carro, carro se maskilen, an efè. Kounye a, guys, e si n ap di, pa egzanp, kaye an nan valiz la. Donk, kaye an pòtigè se caderno, epi valiz se mochila. Kijan n ap tradui fraz sa? Kaye an nan valiz la. O caderno está na mochila. Donk, se o caderno está na mochila. Nou la? Kounye a, si toutfwa gen youn nan nou ki Kounye a, si toutfwa gen youn nan nou ki nan klas lan la, mwen ta di, kijan ou di nan an pòtigè ki ta di m li pa konnen, m garanti w, mwen menm avèk ou ap yon òm avèk yon fanm pèdi. Oke? Paske pa gen anyen la ki konplike pou pa konprann. Donk, nou di no vle di nan, lè mo k ap vin apre a se maskilen. Epi na vle di nan osi lè mo k ap vin apre a se feminen. Nou la? Apa ou pa di krik. Ok. Ann ale la. Nan kisa w flou la? Nan kisa w flou la? O jan.